Sa m ta renmen di a chak moun k ap tande nou, peu importe ou te kretyen, peu importe ou pa t kretyen, chak jou, ok, ou dòmi, ou leve, pran yon minit, menm si se yon segond, pou di Bondye mèsi. Yon segond p ap sifi. Oh, mezanmi, kilè ou te Non, paske moun nan ka wè yon minit twòp. Ou di yon segond, wi. Ah ah. Mèsi. Ah, ok. Ou konprann? Pa gen lòt anyen k ap di ankò. Bon, petèt si se sa sèlman l ka di. Kanmenm, Bondye a wè w rekonesan paske ou pa travay pou dòmi pou leve. Se pa pi bon pi bon pase sa k ret kouche nan kabann yo ki pa ka leve yo. Wi, sitou mwen menm. K ap kenbe bay moun sou telefòn ou p ap bay yo. Ou p ap travay pou Sitou mwen menm. M di Bondye mèsi. Fòk Amèn, wi legliz. Wi, amèn. Ok. Pou di Bondye mèsi paske ou dòmi, ou leve. E sesi, li ba w yon lòt chans ankò. 2024 la pral antre, gen de moun fò depoze. Kòmanse depoze yo. Relasyon amikal initil yo, depoze yo. Pa son trè sou yo, ok? Relasyon amourez initil yo, pa son trè sou yo. Paske 2024 la pral antre la, fò ou antre danble nan 2024 la, ok? Antre danble avèk tout pwojè ou, tout planin ou. Sa w pa t gentan fè pou fè yo, ok? Pa antre, se jan w te antre nan 2023 pou antre, epi sispann fè pwomès, sispann fè pwomès, paske lè ou fè pwomès yo gen tandans pa respekte yo. Bon, dèfwa w ap di, oh, chak ane, chak ane, yon sèl pwomès. Lè m antre nan ane sa, m pral sèvi Bondye pi byen, m pral fè tèl bagay, m pral mete biznis lan sou pye, anyen, nad marinad. Sispann fè pwomès, aji. Sispann pale, poze aksyon. Aji. Ok? Poze aksyon, aji. Paske lè w ap aji an, se aksyon k pral pale pou ou. Se aksyon k pral pale. Ok? Epi si w ta pale tou, li ap mache avèk aksyon. Men, si w pa janm poze aksyon, kisa sa sèvi? Non. So, konseye nou, pa fè eksè, pa bwè avèk eksè, paske fòk nou kontwole tèt nou, pa vre, Jonas? Paske yon moun ka bwè la, Jonas, nan lari an la, li pèdi kontwòl. Men, e sou li. Hein? Men, o non de Jezi tou. Fò bwè 2024, hein? Du coup, m konnen nou renmen w, se paske nou renmen w, nou toujou vle pou la avèk nou, ki fè nou ba w konsèy sa yo, paske nou pa vle pou w mouri kounye an. Ou poko ka mouri. Ok, men fò w pwoteje tèt ou. Fò w pwoteje tèt ou nan tout fason. Pwoteje tèt la nan tout fason. Non, se sa, paske pandan ou vle fete, pandan w ap chache pou wè kote plezi an ye, paske yon mizik ki m konn tande, e alò nan sans ke mwen di,